Jovenel te pran responsablite l pou l te fè lòt senatè yo, 10 senatè ke manda yo t ap fini an 2022, swivan konstitisyon, swivan lalwa jan l repete l la, anben l te di yo manda yo fini. Mwen menm, mwen se yon temwanyaj. Mwen menm ki la a, m se yon prèv ki pwouve ke Jovenel manda l ap fini 7 fevriye 2021. Paske manda pa m t ap fini 2022, men swivan, m te ka di w konstitisyon l ap avanse a, anben l di pa m nan ap fini 2020. Li fè l fini 2020. Anben pa l la, pèp ayisyen ap fè l fini 7 fevriye 2021. E se sa k fè, gen responsabilite chak moun an jeneral. André sot site tout sektè yo, tout moun, laprès, nou menm ki la a, nou konn sa rele lalwa. Mwen mande nou pou n pote sipò nou a batay pèp la. E m te di n t ap delivre mesaj la la a, devan anbasad la. Men n devan anbasad la la n delivre mesaj la. Sa moutre responsabilite nou. Sa moutre responsabilite nou. Sa vle di nou pran responsabilite nou e n ap kontinye pran l. E 7 fevriye 2021, wè pa wè, antèman pou katrè, Jovenel ap kite Palè Nasyonal. Wè pa wè pou pèp la pran desten l an men, pou pèp ayisyen ka viv tankou moun, pou moun masak Lasalin yo kapab jwenn jistis, Bèlè kapab jwenn jistis, pou mizè ka fini anndan peyi a, pou grangou ka kaba, pou jenn gason a jenn fanm ka jwenn travay, pou pèmèt ke n konstwi yon lòt peyi, pou pèmèt ke, m te ka di w, ti gwoup polisye k ap fè dezòd nan lapolis la, pou netwaye lapolis la. Paske nèg sa yo ki vin la jodi a, ki mete gaz anba pye nou an, anben, yo konnen kiyès yo ye. Se direktè jeneral lapolis la. Léon Sal. Léon Sal, jan Timothée di l la, avèk tout grenn polisye ki t ap voye gaz yo, anben, fòk gon rapò. E nou pral chèche rapò sa a pou nou pouswiv yo o moman opòten. Mèsi pèp ayisyen, kenbe fèm, pa lage.